gen ba ou menm non, baz. Ebyen, ou konnen, men nèg pa fè l manje, yo pa konnen, men sa k gen papa. M poze m, men ou konnen nèg malad, men. N ap jere, n ap jere prestans la, men. Bon, yo di flannè sèlman n ap flanne nou menm, mesye. Se pa sa, nan ki peyi, mesye? Bon, peyi a byen di, men, nou wè nou ka jere flannè, men pa gen kòb non, frè. Nèg galan nou ye. Chaje men, yo menm li sa gen mo pa pale. Ah, konnen nèg poze, mwen, m konnen mwen, m ap pran sa madanm mwen la. Mwen pase mesye kot madanm nan mesye, gade bagay madanm mesye. Non, mwen ak timoun ye, epi mwen konnen timoun ye. Ah, madanm, jèn jan flannè. Non, mwen tout moun konnen m jèn jan, men mwen an limit, men. Mwen sa m flannè. Mwen an ti pi flannè, pi flannè. Yo, mwen pi flannè, papa, mwen pa gen fanm p ap koze non tjou. Mwen, nèg la di pi flannè, men nèg la pa konn kote m ap pale, men. Ou konn sa m di w la, men. Alèz. Ou pa ka envante tèt ou menn. Ou konn sa m di w la, ou pa ka fè lwanj pou tèt ou, nèg la konnen menn. Ou konn sa m di w la frè. Medam, ou pa konnen depi lòt jou m pa wè Mila? Serye? Wi, depi lòt jou m pa wè Mila. Non, nan fòkè non men. Bon, li pa di m pa fè stupid sa. W ap kite l? Wi. Sa va janm kite moun nan? Non, m pa renmen l non. E li menm. Medam, silvouplè. Ap pale pil. Ok, mesye, bon. Ah, men twa medam, wi. Jodi a, sa nou flannè a la, vwa. Non, misye di l pi flannè pase m, men twa medam ap pase la. Misye rele medam yo la pou mwen. Ebyen, m ap tann. M ap tann paske jèn jan. Y ap pale anpil. Anpil bagay. E jèn jan. Matmwazèl, sa k nan mitan an? Ebyen, n ap tann ou a e jèn jan. Mwen twonpe, wi. Twonpe. Yes. Twonpe. Se pa sa, mesye, non, mesye, non. Lete. M ale toujou. Wi. Mwen p ap ka kanpe non, mesye. Non, medam, mwen ap tann. Non, m p ap kapab. Dakò. Dakò. Avè stupid gason sa. Wow. Pa gen gou non. Nene jèn jan ye. Talè, premye fwa nou kwaze yon fanm mesye. Se depi mawozo ki nèg la. Nou pa mawozo monchè, premye fwa ou kwaze yon fanm mesye, ou pa ka bon sou fanm nan. M pral montre w sa k jèn jan. M pral montre w kòman yo kanpe, yo kanpe. Ou genlè pa pran nimewo fi a. Bon. Woy. Bon, m bay telefòn si m pran nimewo fi a. Ou te ka pran monchè, ou gen tèt men. Non, men pou m bay telefòn, sou ki telefòn pral mete? Bon, frè a te gen telefòn nan men li. Alèz! M pa t wè sa monchè, bon fi a. Depi fi a pou mwen l ap toujou pase la. Ti gason sa yo chak jou m wè yo chita bò lari a la yo pap leve lwi yo pap leve lejè. Chak jou depi yo wè fanm ap pase se rele, rele. Ou menm kote moun ou al kanpe a la toujou? Non bon m di w m pa konnen, m fèk vin nan zòn nan, e m te pou di m jennonm nan rele m pa ka meprize l. Ou pa ka meprize l, fò w aprann meprize l. Kote? Mwen l ap toujou pase la. Sanble w plis ka fè djòlè ke fè. Pa di way, pa di way. N ap tann, n ap tann, n ap tann yon lòt medam pase la. N ap tann yon lòt medam pase la. N ap fè bay, mwen m oblije ale. Mwen konnen m pa la nan pye monchè, mwen m ap tou lage mwen. Ann lage mesye. Monchè m pa t konnen. Se mwen m gade m ta annik gade l epi m Enben, e pa tout jou pou ap meprize yon moun, meprize nonm. Se pa avèk tout moun pou kanpe pale. Enben, medam, m ap mande nou eskiz, m p ap fè sa ankò. Ok? M p ap fè sa ankò. Dakò, medam. Enben, ann ale.